Gen yon dikton ki di pa janm voye a demen yon bagay ke w kapab fè jounen jodi a. Se yon dikton ki gen yon sans pwofon, puiske li envite n a laksyon. N ap viv nan yon mond kote ke gen anpil bagay ke n kapab mete an plas, plen de posibilite. E posibilite yo, yo kapab se de vwayaj, biznis, etid, e menm de koneksyon. Ann pran dènye a ki se koneksyon. Èske n konnen ke sètèn fwa pou w kapab rive o somè, ou bezwen pou w kapab rankontre de moun sou chemen ou, sa n rele de pèsòn opòtin nan? Paske ou kapab briyan nan yon domèn kèlkonk e ou pa rive a franchi yon nouvèl etap pa mank de koneksyon. Labib, pa egzanp, li prezante nou yon jèn nonm, jèn nonm sa se Jozèf. Jozèf ki te gen don pou kapab entèprete de sonj. Li te gen yon bòn konesans an agwonomi. Misye te an prizon. E Bondye, li ta pral pèmèt ke misye rankontre yon lòt moun nan prizon ki se te yon echanson de pwofesyon. E se echanson sa, gras a echanson sa, misye ta pral fè valwa kapasite l. Donk, li te sezi opòtinite a. Sinon, Jozèf pa t ap yonn nan moun ki pi koni nan Labib. Men se kisa ki yon opòtinite? Definisyon senp, yon opòtinite se yon sikonstans, se yon okazyon ki favorab a ou menm. Si w pa di, si w pa vle di okazyon favorab, ou kapab di sikonstans konvenab. Ban m rakonte nou yon istwa. An 2016, mwen te vle efektye premye vwayaj mwen an famiy Ozetazini, sètadi avèk madanm mwen e 2 pitit ke nou, Bondye ban nou pou nou jere pou li. E piske mwen te gen abitid vwayaje avèk madanm mwen oparavan, donk nou te estime ke li enpòtan pou ke, ebyen, timoun yo, yo asosye a vwayaj sa. Epi, mwen t ale kontakte yon zanmi ki te gen privilèj vwayaje avan m, an famiy, e pou misye te kapab eksplike m pwosesis la. E misye te konseye m pou m tante chans mwen, byen antandi, men misye te di m yon pawòl, misye te di m li konseye m ale a yon sèl timoun, paske ale avèk lè de se ap difisil e menm enposib. Men mwen te gen yon ti vwa ki t ape pale nan zòrèy mwen, ki te di m, si ou pa tante jodi a, l ap pral difisil pou ou demen. M pran kouraj mwen a de men, mwen pran randevou nan konsila ameriken an avèk de timoun yo. E jou randevou a, tout fanmi an te prezante nan anbasad la. E gras a Dye, nou te reyisi. Donk, m te finalman sezi opòtinite a. La m ap pale de viza, men sa kapab nan nenpòt ki domèn nan lavi w. Ou kapab di, pa egzanp, sa pa sèvi a anyen pou m eseye paske m te dwe fè sa depi 5 an de sla oubyen depi 10 an de sla. M ap envite w nan moman sa pou w kapab chanje de konsepsyon. Di plito, mwen pral fè l koulye a paske nan 5 an, l ap ankò pli difisil pou mwen. Si ou vle fè pati de moun sa yo ki ap sezi opòtinite yo, ou dwe kapab pase a laksyon rapidman. M ap repete l ankò, ou dwe kapab pase a laksyon rapidman. M ap eksplike n. Tout sa ke ou wè m sot di la yo, se pou m kapab di nou yon ti bagay. Se pou m kapab di nou ke li pli fasil jodi a pou pase a laksyon ke demen. Paske tout sa k te pase deja nan dizan, li te petèt pi fasil ke mentnan. Mentnan, li osi pli fasil ke demen. E yn fwa ke w konprann sa e ke w rive mete sa nan tèt ou, w ap kapab sezi tout okazyon ki prezante a ou menm, lè sa a w ap kapab rive konprann ke yon opòtinite se jis koulye a. Yon egzanp, pe enpòt sa ke yon moun kapab di de pwogram imanitè ki mete an plas la, sa n rele pwogram Biden nan, men tout moun dakò avèk mwen ke peyi nou l ap fè fas a yon konjonkti kote ke lajenès li santi l menase nan tout am ak konsyans li. Donk se yon opòtinite ke pwogram sa prezante a yo pou yo kapab ale non sèlman wè kòman lemond fonksyone, twouve travay pou yo kapab santi yo itil a tèt yo e itil a fanmi yo e a sosyete a, men osi pèmèt ke yo kapab retounen nan peyi yo par la suite pou yo vin mete yo au service de peyi yo, parce qu'on dit souvent, il faut se quitter des fois pour mieux se retrouver. E, men pa kont, lèse m ouvri parantèz sa, m ap bay yon konsèy osi a tout jèn, swa petèt ki gen posiblite ale Chili, ale Brezil, ale Kanada, ale vin Ozetazini, e ale Lafrans, et autres. Ebyen, m ap di yo ke lè w vwayaje, ou pral aletranje, lè opòtinite sa li prezante a ou e ke w sezi l, yonn nan bagay ou dwe premye raple w, se konnen poukisa ou kite peyi w. E yn fwa ke ou rive nan peyi dakèy la, gen de paramèt ke ou sipoze metrize. Ou dwe konnen gen omwens de bagay ki ekstrèmman enpòtan pou w tenir kont ou, pou w kapab mye adapte w a reyalite kote w prale a. Sonje byen, ou dwe kòmanse pa sa ke ou dwe fè avan ou kòmanse pa sa ou vle fè. M ap repete l ankò, ou dwe kòmanse pa sa ou dwe fè avan ou kòmanse pa sa ou vle fè. Sa m vle di pa la? Sa vle di, sipozon ke w vin nan peyi a, kote w rive a, ebyen, ou wè kisa? Ou wè, pa egzanp, ebyen, se yon egzanp, se CNA ou ta sipoze fè, alòske ou se te yon medsen nan peyi w. Ebyen, pou debite, pa pè di w ap kòmanse kòm CNA. Pa pè di w ap kòmanse kòm agrikiltè. Pa pè di w ap kòmanse kòm chofè, etsetera. Paske se la k ap pèmèt ke ou grandi, ou jwenn kòb pou mete nan pòch ou, epi ou kapab grandi osi. Paske si ou pa sezi paramèt sa, kòmanse pa sa ou dwe fè avan ou vini nan sa ou vle fè, ou kapab echwe nan lavi. Paske pa bliye ou se yon imigran ki rive nan yon peyi etranje e ke ki vin chèche lavi. Pe enpòt sa ou gen nan tèt ou, fiyansay, maryaj, achte kay, vwayaj, etid, ebyen, pa janm di, ebyen, li twò ta pou fè l. Se kòmanse koulye a. Paske, lèse m di w ke lè w pase a laksyon toutswit, ou gen fòt chans pou w kapab konnen de meyè rezilta demen. En un mot, sa ke m ap di w, meyè moman ke ou dwe toujou kòmanse yon bagay se ki lè? Se koulye a. Sezi opòtinite yo ki otou de ou. Kòmanse, pase a laksyon. Pa koute pèsòn demotive w, ni pa koute ni konplèks de denferyorite pote w ale, se fè konfyans dabò a tèt ou. Paske pa bliye, m te di sa nan yonn nan emisyon deja, se ou ki kapitèn lavi w. Se ou k konn kote w vle rive, lefèt ke w idantifye kote w vle rive a, ebyen, sa ki sou chemen w yo, se yo k pral pèmèt ke w grandi an eksperyans pou w rive, pou w gen mwayen nan pòch ou pou w kapab atenn objektif ou. Mwen espere ke videyo sa a li te fè w plezi, mwen espere ke l ap ede w a reflechi a ou menm ki gen yon desizyon ke w t ap ezite sou li, e si w estime ke sa te enpòtan, ou kapab like, pataje l otou de ou, e sitou panse a abòne a chèn sa a pandan w ap klike sou klòch e subscribe la, yon fason pou w kapab toujou resevwa tout emisyon ke nou fè yo. M ap lese w pandan ke m ap di w sa. Wè bonè, bonè se yon chwa. Si ou pa rive ere nan vi sa, se pa fòt ou, men se responsablite w. M ap repete l ankò. Bonè se yon chwa, si w pa rive ere nan vi sa, se pa fòt ou, men se responsablite w.